Kòman w ap ban mwen l la menm? Yo, w ap tann mwen fin jere dezyèm bagay la epi m ba ou l frè. Ah ah! Dezyèm bagay. Misye te pale w de dezyèm bagay? Non frè, yo. Mwen m sot Senega, gon nèg ki wè m. Bondye di w pa t sere. Ok, pa misye moun. Tankou tou pa pale a misye ankò non menm. Tou pa janm pale a misye ankò non. Tankou tou pa pale a misye ankò non menm. Misye ap mal pale. Shit! Tankou misye yo, kisa w mete menm? Kisa pou m fè w menm? Kisa pou m fè w frè? Kisa pou m fè w? Mesye, lè dezyèm kil la vin fèt n ap jwenn. Se pa sa? E menm, tout sa misye ap fè, l fè l an debitan. Li fè l an debitan menn. E yon ta kou dwe, dezyèm men yon ta kou dwe. Epi sa k te ban m zam nan? E misye te ba w zam nan, e baze l te baze frè. Yo frè. Kat kisa? Kat kisa? Kat kisa menm? Kat kisa menm? Kat kisa? Fucking kat kisa menm? Sa vle di tou kanpe sou ban nou devan menm. Nou pa sou kat kil nou tou frè. Hein? Hein? Poze w tande papa. Frape m. M frape w menm wi menn. Kat ou fè kat. Zam sa m pa konn si si w ap dòmi ou ka fè rèv li oubyen m pa konn. Fè rèv li kisa? Fè rèv li kisa menm? Oh, e pa sa banm deran nan game nan menm. Yo, fè rèv li kisa frè? Fè rèv li kisa? Fè sa w fè a non. Fè sa w fè a non. Fè sa w fè a men. Nou 3 may nou wi frè. A frè nou vin nan game nan yo. Sa w men. E nou bo level li men. Bon level. E nou bo level men. Nou bo level. Ou genlè bliye men. Ou genlè bliye se nou bo level men. Yo wè tankou la tou vote l byen tande frè. Epi tou pran limit ou tande. Se jan konn kote w rete bro. Yo Afriken, sa w konnen frè? Yo, gon nèg ki sot pran kòb nan bòlè. Ou konnen nou ki bòtò zòn nan. Misye fè nenpòt 100 mil konbyen dola frè. Ou wè sa m di w la, misye fè nenpòt 100 mil konbyen dola baz. Sa vle di menn, yo, ou konnen depi bagay la tonbe nan zòn nan e nou pou gen kontwòl li e nou pou ap sikile tout bagay nèt. Ou wè sa m di w la? Yo, m ap menm sa m ap fè. M ap voye w, m ap esplike w tout bagay nèt. M ap montre w kote, m ap di w kote kòb la ye. Fò nèg rantre kot misye ap pran kòb la. Ou wè lè w ap soti, pa mèt pote boure konsa non. M ap deyò, epi m ap fè yon ti siy pou w ka soti tande. Epi ou tou brake. Ou konnen bagay la nan men w, tou brake. Li pa sou w la? Yeah, l tou. Yeah, depi w ap rantre tou brake, epi lè w ap soti, pote yon mouvman. Nenpòt sa ki vin fè y ap devan nou, n ap tou fay. Kilè misye ap pase, n ap tou vire men. Yeah, m ap tou vire mwen. M pral montre w kote, m pral montre w kote a. M ap mache. Bon, m pa konn kote w ap di m mache. M ap mache monchè, m ap montre w li. Ti jèn, Malo, yon enfòmasyon m bezwen nan men w la wi menn. Oh oh gad on kaka epa misye ap fistre menm. Sa pase? Madam Love. Kiyès? Madam Love. Antre non. Antre wi. Oh, Madam Love. Bon vè, ou pase wè. Kalte nouvèl sa m tande la epi w ap lave? Enben frè m, e mwen k pou fè l pa bon. Kote w jwenn fòs madanm? Oblije wi. Oh! Pitit la pa lave pou mwen bon. Al lekòl. Talè, ban m pran vye galon sa m chita. Bon kòmè, sa m tande konsa? Jan w tande a wi konpè. Pa m tande lakay ti nèg la yo te vin tire l? Lakay la yo vin touye l wi. Li pa janm leve tèt gade moun non frè m. Aah! Èske l pa t annafè? Li pa t annafè avèk moun. E timoun nan zòn nan k leve l la pitit. Pitit la pa konn afè moun non konpè. Kòmè depi lè a kòmè, m gon doulè. Pa bezwen di non, e pa sèl ou non. Se kòd tout mwen k ap rache. M konprann sa w ap pran kòmè, m konprann. M konn sa w ap pran wi. M konn sa w ap pran. Sèkèy mwen, e lè pitit la rive nan nivo sa, m redi anpil wi. Depi lè papa pitit yo fin mouri, m redi anpil wi konpè. Kòmè, se sa m toujou ap pale w la. Se pa dat m ap pale avè w. Mwen di w, ou pa ka ap leve de timoun, sèl ou menm la. Non, pa bezwen gason, pa bezwen gason. Men kounya, si m te la avè w la, petèt m ta defann li. Kounya, si w te la, Dada te la, nou toulède, nou tout t ap mouri. Tout t ap mouri. Kounya t ap gen 3 lanmò nan yon sèl kay. Yo baz, gen bagay tou ou kòmanse wè baz. Wè sa m di w la en? Sa vle di ak bagay sa k nan men nou an bro, fò n fè kòb avè l. Wè sa m di w la pou n ap dirije nan lòt kote n ye ak atèt pa nou an nou pou gen kontwòl li baz. Wè sa m di w la? Se vre man, m gentan byen trip man, posede, m gentan posede laptop tout bagay, mwen konnen men. Men gon bagay k ap ban m pwoblèm man. Ki pwoblèm? Konnen m te konn al lekòl men kounya m nan mawon man, m pa ka al lekòl ankò man. Sa fè w pa ka al lekòl? Ki bagay lekòl misye ap pale la? Bon, se pou gen kòb man, bon poukisa w al lekòl man? E pa pou gen kòb, e pa pou fè kòb man. Bon, w gentan gen kòb deja pou fè lekòl. Non, fò m gen konesans lan tou monchè. Non monchè, depi w gentan gen kòb bro, I don't give a fuck bro. Kòb la pa enpòtan ke lekòl la non frè. Wè kounya e nan mawon m vin ye men. Bon, m pa ka di m regrèt m te foure tèt mwen nan bagay la paske m wè l itil mwen tou men. Sa w ap di konsa men? Ki bagay regrèt sa menm? Sa w ap di regrèt men? Yo, pa gen regrè nan bagay yo baz paske w ap fè kòb. Depi e kòb w ap fè baz, tout bagay posib pou fè bro. Se sa w kite la. Sa m ye la konpè? Ou konnen gason m ta vin leve ankò la konpè? Konpè ou oblije wi, ou oblije wi. Ou oblije. Ou oblije. Èske w ka fè antèman pou kò w? Èske w ka leve Dada pou kò w? Ou pa ka leve Dada pou kò w. Men Dada rive nan nivo sa frè m. E mwen menm wi. Depi lè papa m fin mouri m poko janm pran gason non. Ah lèzòm mechan. Lèzòm mechan. La pou moun sòti nan bagay a, ou antre. Yon pitit ki pa janm vin kòmè. Moun kite yo nan kay la m soti lè m vini e kadav la m jwenn. M santi se grenn mwen k ap rache kòmè. M santi se grenn mwen k ap rache. Lè m di w sa. Lè m di w sa kòmè. Sa se m pa foubi kòmè, m pa foubi. Men fò w mete yon moun nan vi w kòmè. Kòmè. Kounya kilè w ap fè antèman? Li nan mòg, yo ta mete l nan mòg, m jere kòmanse jere tout bagay li. Gad, gad, travay sa yo, si m te la, se mwen ki ta sipoze ap fè yo kòmè pou m ap ede w lave. Bon, fò w met, e sa k fè m di w fò w mete yon moun nan lavi w. Konprann? Li pa fè sans non kòmè. M prèske fini konpè. Non men kòmè, m ap fin fè rès la pou ou. Oh papa, kòmè. Men kòmè, nan ki mòg li ye la? Wè sa m di w la? Epi tou banm tou di w sa baz. E pa pran, e pa, e pa, e pa sou lòd mwen pral mache non, men ou konnen m pi gran ke ou baz, gen de bagay m tankou m plis aprann ke ou, wè sa m di w la en? Men, tout, tankou gen de seri de bagay m pral jere avè w, toutan e pa mwen k pou ba w lòd pou fè yo, ou p ap ka fè yo. Wè sa m di w la, e pa, e pa, e pa, e pa, mwen m pa pou di w tankou ou pral mache sou lòd mwen non. A ou sou tèt mwen, ou chèf mwen. Non, e pa, e pa chèf men, paske m gentan konn. Dwa pale a. Non, m gentan konn level ki, ki bagay. Zam sa ou te jwenn. Frè, pull up papa. Pull up. Men kot Dada menm kòmè? Men kounya kòmè, fòk ou voye plis je. Fòk ou voye plis je kòmè. Pase fò w pwoteje Dada kounya. Sèl ou rete. Se sak fè map di w. Kounya fò gon moun bò kote w. Ou te gon gason men l ale. Fò gon lòt gason kòmè. Kòmè fò w reflechi pou mwen kòmè. Fò w reflechi pou mwen. Mwen menm m son bon m son bon gason wi kòmè. Ou pap regrèt non. Ou pap regrèt non. Ou pa kòmè. Bon kòmè, bon ou gen nenpòt 10 an depi ou pa gresi. Motè w Ou ye kòmè. M fin granmoun. Men kòmè, sa pa vle di ou pa ka fwote konsa non kòmè. Oh, oh. Ah, kòmè. Men kòmè m fin lave wi. Kounya la kòmè. Ah men wi. Men kounya la kòmè, kòman afè antèman ye? M ap jere sa wi. W ap jere sa? Nan jou yo la m ap fè antèman. A vle di fò m ta mete w 30 000 diplòm nan men w la. Ou konnen e mwen gason kay la, kounya fò m diplòm nan men w pou kòmanse jere bagay yo. Se gad lavi. Men kòmè, mete 30 000 diplòm sa la pou fè antèman, tande. Oh, mèsi konpè. M pa t gen espwa. M konn sa kòmè. A vle di ou konn bagay yo, e mwen gason kay la. Fò w panse a sa m ap di w la wi. M ap panse ak sa konpè. Ok kòmè. Bèl grenn fanm konsa. Li nan tristès. Men kòmè. Lavi. Jan yo retire pitit la nan men m. Ou pa fè ti kafe kòmè? Pa gen kafe ankò? Kafe fini wi ou konnen. Kay lanmò kòmè pou kafe fini? Tanzantan moun ap rantre ap sòti ap pran kafe. Ey kòmè. Dat ou vin la m ta ofri w yon ti kafe kòmè. Ou konn sa kòmè. Ou konn sa. Yo Afriken sak pase? Kòman nèg yo annik vini pull up la menn? Yo, m te konn nèg yo t ap vin la menn. Yo frè m pa pale avè w non. Èske w konn wè m ap pale a nèg yo? E pa avè w m toujou Epi yo frè m. Men non men m te di pa nèg sa yo pa nèg sa yo pa plug ou ankò menn. Wè sa m di w la wi frè. Pull up pou kisa mesye? Ti jèn. Ay di. Yo pa p regle anyen serye. Gade jan m parèt la, gade jan m fè kè w kontan tou. Se pa de kesyon m pa p regle anyen serye kòmè. M gen lanmò konpè, m gen lanmò. Men wi. Men m pa t gen espwa. Ah men wi. A vle di wè ti jèn nan m panse tou. M panse m travay, m redi di. A vle di, mwen menm pa bezwen limena kòmè. Se yon jèn, se yon granmoun m bezwen. Pou m fè vi m. Pou m fè yon de timoun tou. Mwen pa ka di w p ap fè timoun ankò kòmè. Mwen gen gwo pitit sa m pa vle sa, m pa t janm pran gason wi, yo gentan fin dan la, gentan fin demwazèl, èske m ka pran gason antre vin sou li la? Èske w ka ret nan kay sa? Pa ka ret nan kay sa la non. Gen kèk fanmi m vin dòmi avè m. Kòmè ou pa ka nan fanmi kòmè ah kòmè wap banm deriv ou pa ka nan fanmi mwen m la m gentan yon fanmi deja. Sa m ka fè? M gentan yon fanmi si se kòb ou pa gen. Si m al pran yon gason kounya yap di e pitit la m tap tann ou mouri wi. E pa vre kòmè ah sa e pa ansyen granmoun wi se mouri kounya epi ranplase demen wi kòmè. Ou menm ou pa antre ladan. M fin granmoun zo m fin di konsa. Non kòmè anben se sak fè fòk ou mete yon jèn nan lavi w èske ou ka mete yon granmoun nan lavi w e wap leve dada konprann kounya e fakilte dada fakilte dada kiyès ki pral peye l kòmè ou pap leve l ou pap leve deje sa vle di fò w mete yon moun nan lavi w. Se pou sa wi men aprè m tèlman tout bagay mwen wè sa pa fè. Ebyen m pa panse pou kòmè. Ok konpè. Mèsi anpil wi konpè. Men fò w kite la kòmè, fò w kite la. Si pitit gason an ka pèdi lavi l la nan lakay li, ou menm tou, ou pa alabri, dada pa alabri. Yo sak pase? Jan m wè pull up la, wap vin bat piti a? Yo rive sou nou frè. Rive sou ou, sa w pral di m? Men e sa m bezwen konnen. Yo frè, e mwen ki Yo, talè, ok, pa gen pwoblèm mesye. Yo, wap deplase ou pral kot nèg yo. 5 minit. Tande kaka mesye. Men sa m di w la 5 minit, aprè 5 minit yo tcheke m baz. Kounya nan sa w tonbe, wap travay a nèg kounya. Konnen ke menm ka travay a tèt li men. Se swa w mete m la kòm sekirite nou. Konprann? Sa vle di. Yo manje pitit la menm. Ay, anben kòmè fò deside wi. Fò pran tan pou deside wi kòmè. Pase, ou pa ka ret la pou kòmè. M pa kwè nan afè ti jèn nan renmen, m pa nan pran more konpè. Ou pa ka ret la pou kòmè. Ou pa ka ret la pou kòmè. Ou fè m kriye anplis, depi lè pitit la mouri an, m Ou pa ka ret la pou kòmè, ou pa ka ret la pou kòmè. Fò mete yon moun nan lavi w. Se pa nenpòt ki moun non, men fòk se mwen pou ye kòmè. Oh kòmè, oh kòmè. Men fò toujou pase ban m ti vizit wi. Gen lontan m pa wè w. Kòmè, mwen kounya, prèske chak jou aprè. Pa gen pwoblèm. A se nan moman sa m bezwen prezans mwen. Pale mwen de sa gason. Mwen bezwen prezans mwen. Mwen bezwen moun ki pou konsole m. M ap seze dlo nan je w kòmè. Ou bèl kòmè, ou bèl wi. Mèsi konpè, ou konnen. Ok kòmè. M pa p rete non. Ebyen ok, m kontan wè w wi konpè. Demen si Dye vle n ap wè ankò. Dakò konpè. Paske m pa ka lage w. Mèsi anpil wi. M pa ka lage w. Mèsi anpil. Konnen m pa ka lage w. Ou tande de non playboy, ou tou yon gason jwèt, bagay masisi. Pase kaka tande playboy. Yo frè pou lòt. Sa k pase? Sa k pase? Ou wè valiz nan do an, mwen di m sa k pase. Ou pral lekòl? kòkòt. Sa, li bèl, wi. Ti la ban m fòs. An, ok, kòmè. Lage, lage m anndan. Avan kote te a, kòmè. An, kòmè. E, w a tann radyo? Wi, m ap jere sa. An, ok, kòmè. N a pale. Demen si Dye vle, tande? Ok, pa gen pwoblèm. 10 è, 10 è. Kite kafe mwen, wi. M ap fè sa. Dakò, kòmè. Ou pa konn lè nèg prete w yon bagay. Prete kisa? Ou pale avè m. Non sèlman ou pran bagay la w al fè shit avè l, kounya w vin dèyè l nan men w ap pran pòz blagè, pa vre? Epi yo frè gason m ye m pa nan pil balans. Al fucking bay nèg la bagay la tande. Kisa ki la? Yo nan karal sa pase. Yo, 5 minit nan prèske rive, frè. Bon, si m bezwen bagay sa. Yo pa pale avè w non. Si w bezwen bagay sa, ba l men pou tcheke l. Nan men frè a pou tcheke l. Kòman? Kòman? M di w tcheke l nan men frè a menm. Nan men ki frè pou n tcheke l la? Epi ki frè nou te gen dizon a frè men. E pa nou non e mwen ki te ba ou l. Yo, ou konnen m pa fè play. Mesye. Ou konnen m pa fè play. Yo, kite misye yon ti felikè misye ye men. Al ban nou bagay la, misye pa vo lapèn men. Al ban nou bagay la, Yo, wè avan tou e patnè m ou te ye men. Non, m pa gen patnè la ankò, frè. Non, patnè nou misye te ye men. M pa gen patnè la ankò. Misye fè cheta. Kòmanse fout ou fout avèk fouch sa nan men m la, wi. Ou konnen m pa jwe. Misye ap fin ban bagay la men nou fin a misye men. Ki bagay m pral ba ou a? Ba ou pral ban nou an. Yo, w ap ban nou bagay nou frè, w ap ban nou l. Lè m fin ba ou l, kòman m pral fè jere krezi ki te wè m nan? Ban m di w, e nou 3 ki te sou kou a. Ou bliye? E ou ka fè game chye tou men, w al flip nou menm. Yo, ann klarifye bagay la pou misye men. Ou di gon felikè kwè w? Ou pa t gentan konnen l deja, ou pa t konnen ki te wè m nan menm. Ebyen n ap fin etèn felikè a. Epi apre sa pou ban bagay la men epi m tou pa fonksyone avè w ankò papa. An m pral ban nou, nou pa fonksyone avè m, men talè tou m ka tiye nou. Talè tou ka tiye nou ka tiye nou. Ou konnen m bezwen bagay sa m tiye w? Èske w konnen m bezwen bagay sa pou m tiye w? Enben, mwen pou jere bagay felikè a. Pou jere li. Nou ka nan do. E nou 3 ki te jwenn li. Non, nou ka nan do. Kisa misye di la? Nou ka nan do. Kisa? M pral pran l ba ou. Nou ka nan do. M pral pran l ba ou. Pa al pran l non. Pa al pran l non. Epi 5 minit lan rive, mesye. Ki 5 minit ki rive a? Enben ale non. Ale non. 5 minit rive, ale. M gen espwa nan mezanmi. Bon, kounya la, m pa li m te konprann ankò non, amore, èske m ka nan bagay amore, amore avèk sa pitit la fin mouri, èske bon. Bon, jan m di a, fò m chache yon rezon, èske m ka leve jenn fanm lan leve, m pa vle antre jenn gason sou pitit la la, mezanmi, e tifi m ap leve. Bon Jezi papa, dada nan menw Seyè. Wè mwen kap lite, pa gen pèsòn, pa gen rele m, pa gen reponn. Epi mesye, m pa gen bagay pou nou epi 5 minit lan rive. Bon, ale, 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 kite misye ale, kite misye ale. Sa pase? Kite misye ale frè. Ale. Ale. Sak nan tèt ou? Sa ou panse si m pat konnen w m pa fè pou ou? Ale. Ale frè. Sa se m pa ka fè tèt mwen. Vole min. Fè tèt mwen non. Konnen m pa pran direksyon. Fè tèt mwen non. M pa ka fè tèt ou? Fè tèt mwen. Sa k pase w menm? Sa k pase w? Pi gwo se yon ti fè sa yo ki te pran lekòl non men. Yo nan al ba nou bagay nou pou n ale tande frè. Djakout se mari ta la, men sa k gen. Ebyen sa n ap fè, ban m misyon an rapid. Yo, e ou k ap antre papa, m ap fè kouvèti pou ou, ok man. Alèz, w ap nan do m jodi an? Yeah. Rèd, rèd. Tande non man. Misye yon patnè ki gen, misye gen yon djed, misye jòn li pwent yo. Misye gen yon tatou lyon la, ou konprann? Yeah. Epi misye gen bèl prestans menm. De ou pa wè w ap wè l. Epi sonje papa, nou pa gen misyon pou n fè ni de ni twa tèt. Nou gen misyon pou n fè on sèl tèt. Oh yeah. Parce que il faut tirer avec principe. Ok? An pasan, ou ban m ti dezòd, wi, frè. Sa k pase? Ah, ou konn kisa n ap pale, man. Yo, w asire, man. W asire, tout bagay ok? Se m bagay nou. Rèd, rèd. Ebyen, ann ale. Sa k pase? M tande w fè plizyè bal. Yeah, sa l ye. Te gen plizyè moun anndan, men. Sa k pase? Te gen plizyè moun anndan, men pa vle fè m replik, men. Yo m fann plizyè tèt, men. Epi sonje, papa, nou pa gen misyon pou n fè ni de ni twa tèt. Nou gen misyon pou n fè on sèl tèt.